M pa konn sa m fè non pitit. Banm telefòn mwen ap chone. Mezanmi. Mwen menm ou k ap rele. Kouzin. M anfòm wi bebe, e ou menm? Ya. Mwen nan wout wi m ap vini. Ki koulè rad ki sou ou? Ah ok. Ki kote w ye dirèkteman? Sa k palke w la? Di m li an kreyòl men. Alo? Alo? Minit li fini. Ban m yon minit sou ou non. M pa gen minit cheri, m pa gen. M pa gen minit. E sa n ap fè Madou? Ah, nou deja nan lo la papa. Nou kongo nou peyi zanmi, nou pa gen kòb, nou pa gen minit sou telefòn nou. Menm tan ou pa bay moun pou moun fè anyen lakay la zanmi, zanmi, zanmi non. Non e pa sa cheri, bon fò m fò m rankontre l. Ah men n ap tcheke yon lòt moun. N ap gade pou pi devan pou wè si. Kote m ka jwenn moun la? M pa jwenn moun non. Bon koze mesye. Ou serye? Ou pa konn si yo pati anlè anpil. Bon, sa m ta fè nan pitit? Ketou, bon mesi. Bon. Ay, Bondye sove m. M pa konn ki nasyonalite m, men sa. Men non. Ayisyen pa renmen pale kreyòl non. Mwen Nathalie, Nathalie. What? Se sa n t ap chache. Kòman what la? I don't understand. Mesye Ayisyen nou ye. Oh oh. Sa sa? Bon se Ayisyen nou ye, poukisa nou oblije pale espanyòl la? E ou menm ou se Ayisyen, poukisa ou pale anglè? Non, mwen menm mwen wè nou pale, mwen wè nou sanble dominiken. Oh non, nou pa dominiken, ah, nou pa dominiken? Ayisyen nou ye. Anben, nou ka pale mezanmi. Kòman ou ye? M pa pou mal non. Eskize, ou pou etònman an. Nou ka pale. Pa gen pwoblèm. Ok, silvouplè, yon sèvis m ap mande w wi. E mwen apèn monte isi. Men m ap rele, m ap rele yon kouzin mwen, m pa ka jwenn li. Minit mwen fini. Silvouplè, w ka rann mwen sèvis, fè m kado yon minit telefòn, silvouplè? M kapab di w, mwen fèk antre nan peyi an, menm yon jou m poko genyen. Pou ta di m ta ba w minit. Sa m konnen. Digicel pa, Digicel pa sèvi isi. Ki Digicel mesye sa ap pale la? Sa fè m vin kanpe la, mwen m kanpe la, m pa konn si pou m monte, si pou m desann. Epi sa w fè nan lari a? E m tande yo pale m de imigrasyon, imigrasyon, danje isi. Epi imigrasyon, imigrasyon, epi w ap pwomennen konsa. Ou pa sanble ak moun ki ka pale anglè non. Gad figi nèg la ou menm. Ou kwè nan pye tè Ayiti yo. Ah. Mesye men sa k pase lè w rive nan yon peyi ou poko pa gen moun ki pou mache avè w, rete anndan ti anndan lakay ou trankil, ou manje ou bwè ou kouche ou dòmi ok. Se sèl ti konsèy sa m ka ba e sèl konsèy sa m ka ba ou paske ou monte nan yon peyi ou ilegal, ou monte ou pa gen telefòn sou ou, ou kongo ou pa konn zòn nan, ou pran pwomennen konsa. Bon mwen, donk bon medam imilye mesye. E pa pou imilye cheri, men se il faut dire ce qu'il faut dire, c'est la vérité. Ale. Mwen prale. Ou pa sonje mizik Micky di a, map mache tankou egare la. Se pi rèd la, li pa gon liv vyann sou li. Bon sa nap fè ou menm? Nap kontinye mande, nap chache. Paske se pou sa nou la jodi. Bon dam anba Dominikèn wi nou ye. Dominikèn mwen m pa pral pran desepsyon non frè m pa pral pran desepsyon. Ann ale, Genlè janm wè pati anlè sa la genlè yon plas wi li ye mami. Gade pou nou ak tou. Ebyen ann ale cheri sa poun fè. Men nou deyò deyò nèt wi. Sa di wi men. Ayayay. Yon bras nan menm la bon. Mwen grangou depi maten m pa pran anyen. Ap nan anyen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Menm sa bouch mwen m santi. Anyen menm pa konn sa m ap fè la non bagay yo di la. Kay nou moun la bagay sa m te met may mwen m te jere may mwen sou li la. M pa konnen, m pa ka fè anyen non. Swiv mwen, m pran ti tan mwen la. Mare yon moun la, met may mwen la. Mesye k chita la, ou kwè se pa panyòl oubyen ayisyen? Ou fè malonèt epi ou fè malonèt. Malonèt la cheri, e bezwen nou bezwen wi. Sa pa depan de kòman ou rive sou moun nan. Si ou rive sou moun nan avèk sajès, l ap konprann ou, e lòm nou ye madanm. Ou bliye Kety, mwen pou kò mwen jan Dominiken vòlè. Bon se Dominiken m ye la ou menm. Ah e pa tout, nou pa ka ap jistifye konsa non. Oh, nenpòt nan nou menm ka pale. Ou al poze kesyon mwen menm m ta pral parèt kal mwen konsa. E yè m vini wi. E yè m vini. Ebyen kisa pou m fè cheri? Fò nou pale a mesye a. Nou bezwen nou bezwen, depi w bezwen. Salut. Dime, dime, ¿qué es lo que? Tranquila, monsieur. Es que tú me estás hablando, ¿qué es lo que? Dime a ver, ¿qué te necesitas? Pale avè m. Ou pa ka fin pale avèk li? Non, pale. Es que yo no hablo mucho. Yo no hablo mucho. Yo también, pero yo escucho un poco de su lengua, dime. No, no, minuto, minuto. Piti gason, ou pale kreyòl? Ou pale kreyòl? Mesye a pale kreyòl. Nou di m non, m ap Ou habla un chin kreyòl, kreyòl. Non, non, ya, ya, ya. E wè m ta pran kote nou te ye, Ayisyen nou ye, nou mèt pale, m ap tande. Mwen ki te pa respire espanyòl non, frè. Misye menm li sanble avèk ti dominiken. E sou fèt freo? Ou ki mèt gaspiye espanyòl mwen konsa? Mesye, silvouplè, yon sèvis m ap mande w wi. Mesye. E manmi w? Ou gen bèl manmi. Ye, ye. Ou pale non, kòman m ka ede w? Yon sèvis m ap mande w sou koze ki te wè nan bèl manmi. Oh oh. Bon, si moun nan bèl. E mwen m pa bèl? Non, mwen m talè m te sezi m te panse dominiken kounya a mwen kite l. Talè li pa t menm vle wè kouman l kontan, li pa t menm vle adrese w menm non. Mesye silvouplè yon sèvis m ap mande w wi. M felisite w wi pou sajès ou. Non, nou pa gen, nou pa gen. M gen anpil tan isi, bagay sa. Ou konnen, m panse dominiken, men m pa dominiken vre. Anpil tan isi la. Felisite w vrèman fre, ou vrèman bèl. Bon, nou pale de bèl nou ke tou. Non, non, bon ti gason. Di m kòman m ka ede. M pa menm jis wè nan sa w ap di la. Li gentan nan bèl. Ah bon Bondye. E jis manmi. Li gentan nan bèl. Bon koze mesye. Di m non, di m non, di m non, di m non. Mesye, yon kouzin mwen gen k ap tann mwen yon kote. M kòmanse pale ansanm avèk li. M kòmanse pale ansanm avèk li, minit nan fini. M pa konn kòman w ka ede m. Èske l ba w, èske l ba w adrès tou sa pou kòman w ka rive? Monchè, m konn isi gen bagay m pa konnen. Mwen talè mwen pa monte nan lang lan, e pa paske m konnen sa m te gen Ayiti. Li te ba nou non kote a. Tankou Ayiti m tande yo di plas lè moun al chita. Ah, una plaza. Parqueo. Ok, e konsa l te di. E petèt m te ka bagay. Ah, ok, m ka fè yon bagay pou ou, m ap fè yon bagay pou ou. Ki konpayi Ah, m pa sonje bagay konpayi li la ou bida. Bravo konsa. E yo pa di lila, yo di viva. Ah, viva. Epi yo di claro, pa clara. Mèsi, mèsi, Claro, claro, non la. E Batis la menm. E atis. E atis lan nou gen? Batis, wi Batis la, Batis la. Ah, eskize m, se Digicel. Mwen se Digicel, Natcom, se gen pwoblèm. Amen, Apa nan mwen tout pwoblèm. Ah, mèsi. Ah, w ap ri. La se mwen se mwen pral kale mwen. Mwen Kòman m ka ede nou? Mwen renmen li, mwen mete eklè a pou mesye. E Batis la pa la e. Yo pa di Batis la madam. Atis. Kòman l atis? Atis. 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 Oh Jezi, gad mizè moun non, moun pa pale yon lang, mesye. Yo pa di Lila. Mesye yo sou fawouch avèk nou, mesye. Ayisyen pou Ayisyen, men pa konsa pou blaze m non. Men non. Ebyen ok, m ap wè si m te ka mande prete pou nou. Tout sa. Ki bagay sa isit tou? Ah monchè, menm jan nou fè l an Ayiti, nou ka prete Digicel oubyen Natcom oubyen tout sa, isi nou ka fè menm jan. Ah, ok. Ah, men degaje mesye. Jan sa nou gade bèl bagay, bèl bagay flè. Ah, mesye, si w te fè sa pou nou, m t ap di w mèsi anpil, wi. Pa gen pwoblèm. Non, m ap ba nou, m ap ba nou, m ap ba nou plezi. Aprè sa, n a pase nou zanmi an, m ap ka pale avèk nou. Tout sa, wè sa. Li pale espanyòl byen, wi. L ap eksplike w zòn yo byen, epi w ap ka di nou ki kote pou nou fè. Se tou, la gen bèl ti pye bwa, rara, bèl ti flè. Ayiti, kòman yo rele sa ankò? Sa m konnen. M pa konn anyen, non, mwen. A vle di. Kòman moun yo trankil nan se Ayiti, nan nou l ap ka trankil konsa. Gen anpil jan an Ayiti. Anpil kidnapin. Gade kòman, gade kòman moun yo chita la, oken pwoblèm. Ayiti menm menm se pou y ap tiye. Si nou te kontre zanmi an, nou t ap bon anpil paske ou konnen. Mesye a m pa. Kot mesye a? Mesye a bon sou nou Fedou, mesye a bon sou nou, mesye a bon sou nou. Kote l fè la? Ay, non, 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 non. M pa kwè Ayisyen ta mechan nan eta sa non. M ta swete, ann ale, ann al gade pou nou wè kote l fè. Mezanmi Fedou, mezanmi Fedou. Oh. Oh, ou menm ki fè m pèdi telefòn nan. Epa, kòman mwen menm ki fè pèdi telefòn nan? Mwen m pa gen minit sou telefòn pa m nan tout moun ta sone paw la. Kòman mwen menm ki fè w pèdi telefòn nan? Ou kòman mwen ki fè w pèdi telefòn nan? Kòman? Nan soumoun ou. Kite m te ki mwen tande. Nan soumoun ou Kedou. Nan soumoun ou. Ou anlè twòp. Eh, talè. Nan rèv oubyen m pa konprann. Antoulèka. Kounya la n ap pale avèk ou, pou Ayisyen ta mechan nan eta sa? E konnen w pa konn Ayisyen. Ou pa tande depi Ayisyen pile tè Sendomeng, fè Santo Domingo, li bagay. Santo Domingo de yon tè cho li ye, tout moun antre nan vòlò. Bon, vin chaje vètman la non. Tout moun nan vòlò, depi Santo Domingo ye, tout moun nan vòlò. Bon, vin chaje vètman la. Kounya kote m pral jwenn kòb m achte lòt telefòn? Wa degaje w. Ou soumoun twòp. Demen mesye ap di m konsa o bèl ti mal, bèl ti manmi, bèl ti manmi. Ou te gentan estomake poutèt sa. Kòman m te estomake a? Ou twò gou. Madou! Kache l, kache l. Mwen m swiv li paske m konn gen bagay m pa konnen. Minit, minit, minit. Fanm sa pa ka fè yon minit san telefòn, yon minit san pa pale nan telefòn. M pa nan radòt sa. Ki kote m pral tann ou la? Ou soumoun twòp, ou soumoun twòp. Sa fè mwen m vin fòk mache ansanm avè w, ou soumoun twòp. Ki bò? Ki la? Sa l ap di la li menm? Ann al moutre nou kèk bagay l ap moutre nou, nou pa tande. Sèlman al fè tire, al fè tire pitit la non. Tire l la. Oh mezanmi, apa ti pitit la kouri nan men Jezi. Sa l ap fè la? Oh, oh non! Men telefòn nan! Kote la, kote la? Mesye, gad. Pou Ayisyen vòlè mesye. E pa ou menm k ap fè moun konfyans. Mèsi, mèsi. Epi sa k ta di sa, yon bon, bon gason. Ou te wè lè l desann nan? Ou te wè lè l desann nan? Ap ti. Ou Ayisyen, ou ta konnen ou jwenn avèk moun ki kraze dlo, ki pa konn anyen nan yon peyi. Epi. Tandis ke yo menm ankò k ap abize w. Ou konprann nasyon mechan mesye la plupart de yo. Antoulèka la sa pa kite ankò. Menm fòm pa kite pitit mwen mache nan lari non. Manman li pa konn li pa konn kite l pou kont li non se pou mwen li pa jwenn kouzin nan.